Mezanmi, gade yon bil dlo. Bil kouran triple. Telefòn nan menm se pa pale. Depi lè dada Ti Tony rantre sot Brezil la, tout bil nan kay la monte. Lè yo antre nan douch, yo pa janm mande Bondye pou yo soti. Telefòn menm se pou yo mache rele tout ti fanm tèt gridat yo te kite Ayiti. Bondye fè se fanm ou yo ye, m pa gen anyen m ap di nan sa. Yo pa konn doulè w. E pa nan pòch yo kòb la ap sòti. Si w te kite yo nan lari a la, ou t ap tande yo di w, fanmi pa bon. E ou cheri, poukisa w pede bwè konsa? Pwoblèm cheri, pwoblèm. Tèt mwen prèske eklate la. Pasyans cheri, bwè a se pa sa ki solisyon an. Ou jèn toujou, demen si Devan w ka rive gen kòb tankou tout gran nèg. A tout pwoblèm sa yo, kòman m pral fè gran nèg la? Ou pa tande ti Jak tonbe sou bwa, li grav lopital fò m jwenn lajan pou m voye ale. Sonèl menm, bandi Gran Ravin sezi kay li, li lage nan lari ak tout timoun yo. Janèt, se anba lari la l te konn al degaje l. Chak jou deblozay pete, bal, kadav, li lage ap nan Pòtoprens avèk 6 timoun pou l bay lamanjay. Sa w di m la a? Jan w tande a. Pandan w ap pale a, pa bliye Lisyèn pral marye. Di Lisyèn ranvwaye maryaj la. Li pa vle ret nan fònikasyon ankò. An, li bezwen al fè aksyon. Lisyèn pa menm konn okipe gason. Li cho pou l marye. On sèl fòm manje, tonmtonm veritab, kalalou tèt arankè nannan. Yo ble kou digo. Mwen m te konn manje yo wi. Men pou grangou pa tye m. Sa se gang, li pa ni 2 ni 3. Alo? Alo? Grann ou mèt pale m ap tande w. Alo pitit gason mwen, kòman w ye ak pandemik lan laba? A nou la grann, nou la. E ou menm, kòman w ye Ayiti? A pitanm pwoblèm, pwoblèm, tout bagay monte nan peyi a. Yon tèt aran w te konnen an vann 50 pyas. Pou m byen di w pitanm menm kafe grenn w pa ka koule. Tèt chaje mezanmi eeyy. E sa prezidan an menm di grann? Prezidan an? Bon franchman pitit mwen pito m te vote Cius li ta fè m griyen dan. Jan w wè l lèd la konsa l vòlò pitit. Wa sanwont pa w. Tèt chaje mezanmi. Antouka grann, bagay yo pa tèlman fin ok non men map degaje m pou m voye yon ti kòb pou ou paske nou pa ka kite w grangou talè w pral mouri se kounya pou nou fè jès avèk ou. Oh non pitit mwen m poko ap mouri okontrè m fenk fon afè la. Grann ou nan jan de bagay sa yo toujou? Wi m toujou fè ti souse m wi. Grann li pa lojik pou ap kite jenn gason manje ti kòb ou nan laj ou ye la. Hehey! Gade moun kote w la di lekrèk kòman m baw fanm tankou tout fanm. Mwen menm lè yon jenn gason manje lajan mwen, m konn kote m ap tire l an retou. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm grann, m konnen. Antouka grann, e jan m di w la, m ap voye ti kòb la pou ou. Ki sou non pou m voye l? Voye li sou non Exavier Bellebois. Kiyès ki sinyati a? Exavier. Bellebois se depi lè l te fenk fèt, li domaje yo tou rele l Bèlbwa. An, se avèk mesye sa w ye a grann? Wi pitit mwen, se li k ap rajeni grann ou. Si w wè m ou p ap rekonèt mwen non, mwen sanble avèk yon ti fanm 25 lane. Ok, m konprann, m konprann. Tout pwoblèm mwen la, lè w voye kòb sa, mesye sa p ap rantre menm nan kay la. Se pou l mache bwè byè ak tout zanmi l sou katye a. An ok, se konsa. Epi lè fini, w ap rele mande ankò. Wi pitit mwen, ou konnen traka pou dyaspora. An ok, pa gen pwoblèm. E m ap voye kòb la nan Unica Money. Unica Money? Wi grann. E poukisa w pa voye l nan premye biwo a? Non grann, se la m ap voye l. Ebyen ok pitit mwen, pa gen pwoblèm, mèsi, n ap tann ti kòb la. Hii, Bèlbwa pral kontan. Ok, se konsa. Mezanmi gade eta grann mwen. Lè nou panse se dyaspora n ap fè abi, poutan se tèt nou. Ou voye ti kòb la pou li, li bay Bèlbwa gaspiye l nan bwè byè ak zanmi. Epi apre sa l ap rele w, l ap di w menm kafe m pa ka koule. Pa gen pwoblèm. Bon m p ap ba w manti grann. Si se pou kòb sa, konnen di Bèlbwa pral bwè pipi chwal. Granmoun kannay. Gad on pawòl mesye.